Bonswa tout fanatik Polyvalent pou mwen yo, kijan nou ye? Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou, pou m ba nou kèk ti enfòmasyon kijan pou nou monetize chèn YouTube e kijan pou nou pa tonbe anba sanksyon YouTube. So avan nou antre nan plis detay, mwen envite w abone, aktive klòch notif la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w ka jwenn tout sa nou lage. Pou n kòmanse, kisa ki monetizasyon YouTube la? Se yon fason YouTube kreye pou fè kòb ak videyo w yo. Depi 2009, YouTube mete anons sou tout videyo ke moun ap poste sou sit li a. Lè gwo antrepriz yo peye l, li ba w on ti kòb ladan l pou w viv de travay w ap fè sou sit li a. W ap bezwen 2 gwo bagay pou chèn ou an ka monetize. E se pa 2 bagay ki fasil. 1, W ap bezwen gen 1000 abone pou w ka kòmanse fè kòb sou YouTube epi 2, w ap bezwen gen 4000 è de vizyonaj an total. 4000 è de vizyonaj la se kantite tan moun yo pase ap gade videyo w yo sou YouTube. Premye bagay pou fè, pa janm eseye repost videyo moun poste sou chanèl yo deja. Premyèman, si moun nan pote plent pou ou, YouTube ap siprime videyo a sou chanèl ou an, epi dezyèmman, li pap kite w poste videyo, w ap ka poste videyo aprè 3 mwa. Toujou respekte règleman YouTube yo epi pa janm vyole yon lwa ki rele lwa COPPA ke li mete sou pye an 2019 lan. Wi, depi w fin gen 2 bagay sa yo, w ap kapab fè demand monetizasyon an epi y ap aktive l pou ou. Lè sa, w ap kòmanse fè lajan. Mèsi paske w te ret nan fen videyo a. Si w renmen l, pa neglije kite yon like epi toujou abone, aktive klòch notifikasyon, retire sou pèsonalize, mete l sou tout, epi toujou kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo sa yo. Epi tou, kite yon kòmantè pou di m èske ou renmen stil videyo sa yo, èske m mèt kontinye fè yo konsa. Bye bye, n a wè nan yon lòt videyo.